Lapè e gras de Dye avèk chak frè, chak sè zanmi ki pèmèt chanèl Apot Jan Apoka nan yon ti tan nou parèt pou pèmèt nou kapab ap file pou pi devan. E chak moun konn deviz chanèl sa se pataje la pawòl de Dye e a nenpòt kèlke videyo ki gen rapò avèk vi espirityèl ou ki kapab ede ou grandi nan lafwa, n ap toujou pote l pou ou. Ebyen, jodi a nou pral prezante w yon videyo pa yon evanjelis oubyen m pa konn si l se pastè, se Frè Jozye. Nan yon mesaj misye gen kèlke pawòl li di m pa fin konpwann pawòl yo. Men vi ke m konpwann gen sèvant sèvitè de pastè ou de lidè k ap swiv chanèl sa a, se rezon pou lakèl nou chwazi poste videyo an pou m kapab jwenn pwen avi pa nou de videyo sa. E nou di mèsi ankò a chak grenn moun ki sipòte chanèl la fason ke yo kapab. Nou la pou n toujou priye Bondye pou ba w posibilite pou w kapab kontinye fè entènèt pou w kontinye gade videyo nou yo. Mesaj frè Jozye a gen plizyè aspè. Men mwen p ap pale de aspè ke l gen yo, nou pral sèlman viv videyo an ansanm avèk ou, epi ou menm ou pral deside di m nan kòmantè kisa w panse de mesaj sa. Fò w di m kisa w panse de mesaj sa. Nou pral swiv ansanm avèk frè José Pierre dans le message. Ann swiv ansanm. Yon moun ki konn Bondye pa konn achte figi moun. E pou moun achte figi moun, se yon pann Bondye l genyen. Ban mwen di l ankò. Ou tande sa m di a? Ou tande sa m di a? Lè yon moun ap achte figi moun, ki sa m di l genyen? Yon pann Bondye. Yon moun ki konn Bondye, lè l bay verite, yo mèt pa dakò avè l, li bay li nèt. Ou dakò l ou pa dakò l, sa w vle a, se pa li m ap fè, men se sa Bondye vle m fè, se li m ap fè. Yon moun ki konn Bondye gen karaktè. E m bay Bondye glwa kote m kanpe a. Yon moun ki konn Bondye, li solid. Li pa fonn tankou se bè non. Yon moun ki konn Bondye, lè l fin di yon bagay sou yon moun, menm si moun nan kanpe devan l, li di èske se ou ki te di l? L ap di wi, se mwen ki te di l. Si w ap mete m nan prizon, mete m nan prizon. Si w ap goumen avè m, goumen avè m. Men sa m di w la, m di w li nèt. E Bondye bezwen de moun nan fen tan sa, de moun de karaktè, de jèn gason de karaktè, de mesye marye de karaktè, de fanm marye de karaktè, paske gen twòp ipokrit anndan legliz. Twòp ipokrit. Twòp ipokrit. Devan w li gon jan, epi dèyè w. Monchè. Lè a rive, tande, lè a rive. Jan w ye devan m nan, se konsa pou w ye dèyè m. Devan m ou gon pawòl, kan m deplase w gon lòt pawòl, ou se yon ipokrit monchè. E se sa k ap fin nan legliz. Se sa k ap kraze legliz. Si m gon pwoblèm ak mon pastè, se pou m di l nan figi l, mon pastè te di m tèl bagay, pa di m li ankò. M pa kab chak mwa m ap wè l, mon pastè ou fre wi, ou se non. E sa fè mwen m de karaktè, m de tanperaman, si m ap di yon bagay, m di w li devan w. Si w ap ban m yon zoklo, kòm ou pi gwo pase m, ou pi wo. Si se yon zoklo w ap lage nan tèt mwen, lage l. Men sèlman m te di l nèt. A pa pral voye wòch kache. Ban m di w yon bagay, gon jan w konn Bondye w pa sezi ankò. Konbyen moun k ap tande mesaj la la? Gon jan w konn Bondye, kisa m di? Ou pa sezi ankò. Nenpòt moun wè ti bagay, nenpòt ti bagay li sezi. Oh gadon bagay, oh gadon sesi, oh gadon kay, gadon sesi. Ou poko konn Bondye. Moun ki konn Bondye li pa sezi pou machin moun non. Li pa sezi pou kay moun non. Sa l genyen li kontante l avèk sa wi. Dam ki konn Bondye a, li pap joure mari l dèske mari l pa ka chanje, sa pa ka chanje mèb li nan kay li non. Menm si ane ap chanje, mari a pa ka chanje mèb li, se pou l di mari m, m ap aksepte w konsa, sa pa ka rete konsa, demen sa ap chanje. Alelouya! Yon dam ki konn Bondye, li pa sezi pou grenn afè moun, li pa sezi pou machin moun. Jodi a m pa gen machin, men m pa mouri san m pa boule youn, m pa mouri san Bondye pa beni m avèk youn. Poukisa la? Poukisa la? Moun ki konn Bondye a li pa sezi, li pa ebranle. Moun ki konn Bondye a, moun ki.